Zanmi m, lèzòm nan mechan anpil wi frè m, se bagay tout bon wi m pral di nou an. Yon jwè ki al jwe nan yon ekip premye jou, selon de kèk bèl pas l ap remèt sou teren an, gen anpil moun k ap al felisite l paske teren an gen yon bon jwè sou li. Men yon sèl bagay pou w dwe konnen, se pa tout moun sa yo k ap felisite w la ki se fanatik ou vrèman. Pi devan, gen anpil nan yo ki pral tounen pyèj pou yo pyeje w. M pa bezwen konn si se te manman, si se te papa. Men nan relasyon w antre a, gen de kèk grenn moun, se dan devan yo ba ou tande. Ou pral konprann kiyès yo ye pi devan. Gade zanmi m, se bagay tout bon wi m pral di w la frè m. Lèzòm nan pa moun non frè m. Gade, pa janm al detoufe manje w, sanse ke l poko kwit pou fè yon zanmi plezi paske l grangou tande. Paske gen anpil nan yo, aprè yo fin janbe etap difisil la, yo pral fonksyone tankou se bèt mawon tande. Kwè nan sa m di w la.